taye wòch yo, epi w ap poudre. W ap poudre anba espas la. Sa vle di, m pa bezwen tann li sou wòch non. Enben, on egare, si w pral tann li sou wòch, on egare li ye li menm. Li pral wè poud la sou wòch la epi pral chita sou li. Ou panse li t ap gade tou? Oh. Sa vle di nèg la p ap vin gade kote l ap chita. Ou pran nèg la pou egare, gade. Mete poud la atè a. Sa vle di lè poud la pa ka pa bat li menm. E depi l fin ladan l la, misye mouri. Misye p ap pale ankò nan zòn nan non. M pa t gentan di w sa, se pa yon bon zanmi l pou m pase. Bon, ou konn anyen. Ou pa konn plan. M te bèl dèfen. Ah monchè. Ou rele sa dèfen? Ah, sa, on nèg tout moun gentan bliye. N ap gen lapè nou nan zòn nan wi. Degaje w. Si w fè kou a rate, ou menm ki konnen. Ou menm ki konn kijan w pral fè pou touye misye. Pa gen rate pyès. M gentan fin ba w plan, aranje tout afè w. Ay mwen, fò m tande, fò m tande anmwe nan zòn nan. Fò m tande anmwe. W al tande lè fanmi ap al kriye anmwe, pa sa. On Evi pa ou pral chante pou misye. Bon, degaje w, ou mèt lage. Jwe mwen 25 goud sou ou. Eh, pa gen lajan papa. Ou pran kòb yo pa vle ban m nan yo. Ale papa. Awozo. Kèt mesye. Sa di la, Black te ka ta retire lavi m vre. Se pa ti riske. Lè sa a, m pa t konn ki bò m t ap ye non. M konn ki bò m t ap ye paske li t ap retire lavi m lè konsa si m pa t kite antere m t ap glase toujou. M pa konn sa m fè m ap peye sou tè sa non. Tout moun, tout moun nèt lage dèyè m. Yo, m santi m about. Lòt tèt al te ka fè m sa, m t ap detwi lavi m. Nan lavi a yo di poko rann mal pou mal. Lè konsa, si m pa t gen Asenski toujou, lòt tèt al te gentan tiye m lontan. Antouka, m ap di mèsi Senski dèske li epanye lanmò a pou mwen. M santi m about menn. Antouka, konn sa m fè la. Fò m ale. Se ou. Debès mouri vre jodi a oh. Bon m gentan jwenn a Senski la mesye Senski di m men ki kote li pral poze a Debès. On bon nèg Senski ye papa, se ta fè m fè mò sa jodi a. Pou ti poud sa pou misye la, sa pa jwe menm. Depi m tann sa pou li la, tout dèt. Se mouri. E la Sensi di m wi, e Debès ap vin chita avè l la. Pa gen lechwa, m ap tann ti poud la la pou misye. Debès mouri vre jodi a. Debès dèyè fè. Pa gate non papa, fanm li bezwen yo sa. Bagay sa tèlman ap domine m. Mwen wè nèg la e zanmi m li ye, kounya pou lajan, m al fè yon vye bagay konsa. Kounya la, nèg sa rayi m pou lanmò la. Paske li ka tchwe m la tout bagay serye. Paske jan m t alèz avè nèg sa la menm. Kounya m al toufe nèg la pou lajan. Sa. Kounya m pa wè a ki kè kounya m pral parèt devan misye pou m eksplike l la pou li padone m. Kounya èske nèg sa pral padone m la? Bon, de tout fason, fò m eseye. Paske nèg la e patnè m ye, byenke m p ap ka di tout bagay. Paske mwen, lajan e san l ye. M pa t ka pa fè paske pòch mwen te blanch. M ba oblije pa la mesye. La va bat li. Swa l tande m, swa l pa tande m, li konnen. Men m ap bay misye verite, men e pa tout bagay m ap di misye paske m pa t ka pa fè vye misye. Nan moman an, m pa t gen espwa yon goud nan bouda pòch mwen. Kot tande m pa gen espwa menm. Epi nèg la soti kote li soti, m pral lakay mwen, nèg la di konsa l ap ban m fè yon misyon. M pa t ka pa fè l. Paske malere m ye, e pa travay m ap travay, m pa nan travay. M pa gen anyen m ap fè lajan monchè. M jwenn yon lajan ki vin nan djòl mwen konsa m pa ka pa pran l. Men, elas, de tout fason, fò m rejwenn misye wi. M ka eksplike misye bagay sa yo. Paske bon patnè m ye, m pa t ap janm trayi misye men. Men elas, bagay la gentan fin pase, pase nèt. Sa m ka fè? M pa ka defèt li monchè. Men sa w fè la frè? Ah non, ban m de m chita nan baz m, sa mande sa m ap fè la. Fò m mande wi men paske m pa bon m pa gen anyen sa vre frè. Ah si w vle. Ou wè si m ki pase la vre men. M bay Antoine misye menm. Misye te di m vin kote l wi men. Paske e pa zanmi m zanmi konsa non frè lè m mande w. Mesye a ou alèz avè l wi. Patnè m wi frè. Sa m konnen. Li te esplike m nan ki fason w t alèz wi, men ni. Ou t ap di nèg la k pa bon zanmi w, ou t ap di se Black kè kal ki bon zanmi w, w ale ou trèt nou trèt Black bagay ou tande n ap fè deyò, sesi sela. Yo, e pa blag frè. Osensky men, yon bon patnè pou mwen frè. Se pat misye, Black kè kal t ap tchwe nou frè. Baz ou manke mouri la? Manke mouri wi men. Ou mèt tou di w mouri mwen. Nan ki fason? Bon oh. Si w wè nèg la rate w, li pa pran w, ou pa panse yon lòt moun ka pran w? Non monchè, bon, si m t ap mouri, m t ap gentan mouri deja monchè. Ok. Kounya pandan w alèz avè Sensky a e mwen sa w deside la menm? M pa deside la ankò monchè, bon, bon, bon. Kisa w fè pou m ta pral retounen alèz avè w ankò? Ka bezwen la frèm sa e nan bil si w vle. M gen Sensky. Yo antouka Sensky m ap tann ou frè. Enben tann li non mwen m ale m pa alèz avè w. Ah cheri. Shit. Tout kò m ap cho wi men. Depi lè Sekou te pase a, m pa santi m alèz. Shit! Mwen konn vre Bondye. Ooh! M pran pa alèz. Kyèt mesye, kilè 4 è la? Debè, si w wè dòmi l ap dòmi la. M te byen bezwen misye. Yo, Debès, Debès, yo. Sa k pase, sa k dwe pase misye la? Gad jan kò misye ye. Misye glase wi. Yo. Kè misye pa bat non mesye. Sa k dwe pase misye la? Se bon poud sa ye, se? Non, poud genlè misye bon, wi. Mwen ka fè pou misye non. Mwen gad si m jwenn lòt moun pou m di sa. M pa ka leve, m pa rantre avan misye non. Se yon poud wi. Mesi. Jiska prezan m pa ka konprann sa k ap pase a. Jiska prezan m pa ka kwè èske se Debès ki mouri a. Pou jan m wè misye kouche a, e pa yon bagay misye pran lontan non. E m pa gen kontwòl pyès moun. Menm lakay misye, m pa wè moun. Mwen m pa ka pran misye m al leve misye talè la, yo lage polis nan mouda m oubyen yo touye m tou yo di se mwen k tchwe misye. M pa ka fè anyen pou misye non. Si m te gen nimewo moun lakay misye, m ta rele moun lakay li. M pa gen nimewo pyès moun lakay li. M pase m pa wè moun. Jan m wè misye, yo tchwe ti nèg la pou granmesi wi mesye. E misye gon pwojè nan tèt li la, e m kwè misye ta pral pati. Misye pa gentan wè pati a. M pa ka fè anyen pou misye, m pa ka leve l atè a. Se sèl fanmi li ki ta pou leve l. Gad jan li bèl. Ou wè m bèl? Anpil. M pa ka viv san ou non sista. Frè m, tout moman m fè sa ou yo, m pa alèz. Paske m pa santi m ka viv san frè m menm. Gade. Frè m renmen w anpil wi. Sa k pase? Ou pa t janm renmen m frè m? Ou gen yon bèl souri. Ou konnen si m fè yon mwa m pa vin bò kote w m p ap alèz. Mwen menm tou wi frè m. M santi tout vi mwen konble. Franchman pou m byen di w m pa bezwen mennaj. Tèlman w fè m santi m byen. Alèz. Si yon jou Bondye ta fè mwen avè w pa menm kote, sa p ap pote m byen ditou non. E vre? Anpil. Epi ban m di w tou, fò w pa mete tout sa yo nan tèt ou, men si pa nou, nou yonn ka divize, nou pa menm kote, kounye a la nou pral gen chagren, pral gen tristès. Non men se sa m di w, mwen m p ap ka viv san ou, m pa konn pou ou menm. Ah, menm jan pou mwen menm tou wi frè m. A chak ti moman m pase bò kote w, m santi m byen. Se vre? M pa sa m ta di w ankò, paske ou fè m pa gen pawòl. Tèt ou boulvèse oubyen? Tèt mwen pa boulvèse, m just santi m byen. Ok. Hey, what? Sa k gen la menm? Poze frè. M pa gen kontwòl ou non men. Ah, ou konnen men nèg atè a men. M ap rele w sou telefòn m pa ka jwenn ou, sa k pase? Ah, ou konnen men, telefòn mwen pa fonksyone nan moman, e gon ti pwoblèm menm. Fanm nan pran nan men w menm, di m non. Fanm menm, ki bagay fanm w ap pale m la frè? Kote w pral bay la? Ah, ou konnen anba a la m te ye menm. M ap moute epi m di petèt m ka kwaze avèk kèk youn nan patnè m yo la. Èske w pase bò baz la anba? M pa pase bò baz la non bro. M pral ba w yon sezisman. Si te gen dlo la, m ta ba w ti dlo. Yo, ou pa ban m sezisman ki ka touye m non, paske nan moman an la menm, nèg soufri kè frè. Monchè, sa w konnen k pase? M pa ka pa di w sa. Pandan m ap pase anba a, epi m voye zye m nan baz la, epi m wè yon moun kouche atè a. Nan baz la? Wi. Epi m rantre! M di ka se kèk nèg ki fin bay kouche kouche l ap pran van. E lè m antre, kiyès ou panse? Debès kouche atè a, misye mouri. Ki moun? Debès. Mwen m panse se dòmi misye ap dòmi. Lè m souke misye, m rele misye, m ouvè je l, misye pa ka ouvri. E misye frèt, de bès wi. Ki koulè rad ki sou li? Misye mete on mayo wouj ki gen blan. Li mete on djògè nwa epi on tenis nan pye misye. Epi, m pa kwè. De bès li di wi. Anben m pa konn de bès. Bon m souke misye, m al eseye ouvè zye misye menn. E sa k pi dwòl la, lè m vire dèyè misye a, lè m gade, on poud, m wè on poud atè a. Poud wi? On poud. E misye gentan frèt, misye glase menn. E misye ap rèd paske m pase lakay li, m pa wè pyès moun. Si m te wè moun, m ta fè al pran misye, e m pa vle leve misye pou yo, swa pou yo tchwe m oubyen pou yo fè leta pran m. Bon ou mouri a menn. Oh, konn gen jwèt mouri. M poko gen 2 zèdtan non menn, kwaze avè Debès non menn. M ap pale a Debès, Debès ap pale avè m, di m bagay sa yo, zòn nan pa bon menn. M ap, ou konnen lè Stone te malad la, te sot tonbe bagay sa yo, se misye ki te leve Stone. Bagay sa yo epi misye ap esplike m, mwen menm tou ap esplike l lè nou te chita anlè a nou t ap pale de jan Stone malad epi Sense ki te vin parèt epi ou konnen se frè l ye, n ap mande kòman bagay yo ye. Pou misye t ap esplike nou de jan maladi a ye. Li te di nou nou pa t bezwen wè misye tou. Wi, wi, m pa kwè l ap sove bagay sa yo. Oh, sa k misye refè? Refè menn, misye poko refè non menn. Debès sot fè m konnen. Kòm ou di mouri, ban m di dèfen. Kisa w fè m kado la? Kisa m fè w kado? Kisa w ap fè m kado la? Woy, epi m pa t mache avè anyen non frè. Ebyen, ou kapab. Oh, m pa kapab, m pa gen anyen, m pa gen chèn nan kou m. W ap jwenn. Enben yon ti bag m gen nan mwen fè w kado? Li p ap bon pou m menm. Dwèt mwen twò gwo. Enben mezire l pou wè. W ap madichonnen m wi. Non, w p ap madichonnen. Se li m gen frè m. Ban m mete l pou ou frè m pou mwen. Nan ki dwèt? Ban m mete l nan ti bout a mwen. Woy! Li pa bon non. Dezole. Dezole paske li pa, si m mete nan ti piti a li pa bon. Dwèt mwen twò gwo. E ou menm sa w fè m kado? Mwen kado bizou. Ok frè. Mèsi. M ale. Dèfen Debès sot fè m konnen ke se yon kòb Sensky te mande Stone, Stone te di pou le moman la li pa gen kòb pou li ba li. Kounye a la, ou konnen ti pousi, ti pousi, ti bawon bay kout la, yo rele Soko a, ou konn misye? Wi m konn Soko, ti Soko piti. Enhen, epi misye, Sensky rejwenn misye, ay nan djab, yo vann, yo vann Stone menm. Misye k fè tout, misye k ka fè tout bagay sa? A men, depi lè ou wè nou t ap pale a, m te gentan, ou wè jan m t ap pale di avè misye menm. Depi lè sa menm, mwen m te gen dout, m te di s on bagay konsa l ye paske m pa t kwè se li ki te fè l non, men depi sou jan li t ap pale a, m gentan di konsa, misye ladan l. Ah mesye, si Sensky ka fè sa tout bon. Si se misye ki fè sa tout bon, misye s on frè kriminèl mesye. Misye kriminèl. Kounye a la sa k pou di w, sa k pou di w bon, li deja Soko, e pa Soko non, Debès deja di m, nèg sa yo gen avè l bagay sa yo ki fè l pa vle mache nan zòn nan. Sa k pou di w e pa nèg sa yo k tann kout boule epi. E kote m wè misye kouche a menn, e se la nèg yo renmen poze. Woy! Men zen! Bagay la pi konplike kounya. Sèt fwa si, Debès mouri pou le bon. Aprè tout plan Sensky itilize vrèman, li arive gen rezon sou Debès. Soko poudre Debès jan m t ap di nou an. Zanmi m, se kounya k pral gen bagay. Tann lòt epizòd la pou w ka wè kijan sa pral fini. Pa bliye abòne, like, kòmante, pataje. Deja pa bliye se yon trè bèl istwa. Frè m, kriminèl.